Bonjour, bonsoir tout le monde. Se Lidè Adrien k ansanm avèk nou. Nou pral fè yon videyo byen senp, byen klè pou nou kapab montre w kijan ke ou kapab enskri sou Patreon Pay. Depi yo voye link lan ba ou, w ap kapab fè enskripsyon pou kont ou nòmalman. Donk mwen pral nan WhatsApp la la pou m al chèche lyen ke yo voye ban mwen an. Ok, men lyen an la. M ap klike sou lyen an, n ap klike sou lyen an. Ok, m chwazi browser sa. Epi mwen rete la. Bon, m ap mete l sou mòd òdinatè pou m kapab, pou kapab pi byen wè. Donk, la se moun ki refere w la. La se non moun ki refere w la, ou pa bezwen fè anyen ladan l. La w ap mete yon ti non, yon ti non jwèt. Sa k rele username nan. Konprann? Tankou pou sa, m ap mete Ti Kris. Ti Kris 21. E depi username sa egziste deja, y ap di w li egziste deja. Anba, yo di w enter your name. Donk ou pral antre non w. Tout non w nèt. Joseph Christian. Epi, anba, w ap mete email la. Email la se ansal. Ansal Christian. Ansal Christian 9 a commercial gmail.com. Ok, w ap repete l ankò. Ansal Christian a commercial gmail.com. Pa bliye, fò ke nou mete yon bon email, yon email k ap travay. Depi email la pa gen modpas, pa bezwen bagay. Moun nan se, m te bliye di nou sa. La, w ap chwazi peyi, yo di w choose your country. Si l te an fransè, yo t ap di choisir votre pays. Donk, w ap chwazi peyi w ap viv la. W ap desann. Fin klike sou li, w ap desann. Epi, A B, se Ayiti. Konprann? N ap klike sou, nou prèske rive, ok. Nou chwazi Ayiti. Nan kote ki gen drapo ameriken an la, n ap klike sou li. Ok? Pou nou kapab pran drapo Ayiti. N ap desann, n ap desann. Menm jan, H la gentan monte. Epi n ap pran Ayiti pou nou kapab mete nimewo telefòn Ayiti. Ok? N ap met telefòn nan, 37 49 93 24. Ok, nou met telefòn nan. Kounye a la, nou pral kreye yon modpas. Konprann? M ap fin met modpas. Ok, m fin antre modpas la, paske moun pa dwe konn modpas mwen. Epi w ap klike sou create my account. Epi, tek. Epi gon bagay ki pa mache, l ap di w gon bagay ki pa mache. Li di w email konfimasyon an pa mache. Sa vle di gen erè nan email la. Donk ou pral korije erè a. Ok, men erè ki nan, men erè ki nan email la, sa vle di yo pa menm, ou wè sa gen 9 ladan l, epi sa anba pa gen 9, tandiske yo dwe menm. Ok. Sa anba pa gen 9. Depi l di w yon bagay, se korije l paske li p ap pran l. Ok. Donk tout sa se ti erè ki ka rive pandan ke w ap fè enskripsyon. Ok, m ap re-antre modpas la ankò. La a, nou kwè ke n ap bon la. Nou klike sou My Account. Li di m si m ap save nimewo a, m save li. Epi li ban m sa. Depi l ba w sa, se ke ou fin enskri. Ok? Depi l ba w sa, se ke ou fin enskri. Kounye a la ou pral verifye, ou pral gad nan email Ansal Christian an, email ou te mete a pou w wè si ke ou gen mesaj la pou w ka klike sou mesaj la avan ke w klike la a sou login. Ou pral gad sou email la. M al gad sou email la. Ya, nou fin Verifye email la, kounye a la nou kapab login. Ok, nou ka klike sou sa pou nou login. Konprann? Mwen klike sou sa. Te deja gen yon kont ki konekte sou sa, e sa k fè w wè l fè sa. M ap dekonekte l. Epi m al chwazi se ti se Chris. Se ti Chris m te mete, men ni. Konprann? M klike sou sa in, epi bagay, wè. Li poko gen baril, 25, 50, 99, 40, 249, 499, 999. La li poko gen anyen. Konprann? Moun nan poko pran baril. Se sa k fè w wè yo prezante tout baril yo a pou moun nan kapab envesti swivan pòch li. Ok? Donk se sa ki enskripsyon an. Se sa ki enskripsyon an. Nou ap kanpe avèk yon prezantasyon epi lè n ap fè pèyman an, n ap fè l yon lòt nan lòt videyo. Bonjou. If you can.